Kèt mesye. Ou wè sa ti nèg la fè m? Sa k fè sa? Yo di konsa, pou bèl fiyèl w ap ay bo komè bouch piyan. Nèg la m vin la, m pa renmen w. M vin la kon fanm. Ou pa konn konbyen tan, konbyen mizè m pase anvan pou m wè si m ta bon sou ti fanm nan. Men kote m vin avè l, rapid ou vin parèt sou mwen, o pou m bòkò, pou m bòkò, sa k fè sa? Paske paran m te, kite m ret, non. M pa p rele papa, kite m deplase, m al kote papa a pou li. Si pa t fè l, sèl mwen konn sa, kisa m t ap fè. Kite m ale kot papa. Bay pwoblèm nan maryaj. Monchè, bon, kòm ou se tonton misye, ou se gran frè m, fè m konprann misye ap bay pwoblèm nan bouk la anpil, anpil, anpil wi nèg. Men monchè, kòm ou se tonton misye, fò w pale misye nèg. M pale misye, misye pa tande menm. Bon, menm granmoun nan anba, fè m konprann misye antre sou li, misye fè yon sèl, yon seri de bagay la, misye te. Kote, kote konpè kraze zo? Wè misye mache ak. Oh, konpè! Ak non. Kòman la konpè a? Monchè m la wi nèg. Sa ki la frè m nan? M pa wè menm non konpè sa k pase? Monchè nèg la. Men chita la konpè. Chita la konpè. Monchè, ou se tonton ti nèg la. Wi. Ou se papa l. Ou respekte m, ou ban m batize misye. Wi konpè, wi konpè. Men fò, jodi a se pa t pou sèl bagay nèg, sèl mwen ki konn sa m t ap fè misye. Sa pase konpè, sa pase, sa mouche fè? Monchè, m gon ti fanm nèg, mizè m pase pou m bon sou ti fanm sa nèg. M pa janm ka bon sou li. Jou m resi, jou m resi bon sou tifi a frè m. Tifi a envite m la vin lakay la. Li vini vre. Chans pa fiyèl la, devèn pa m, menm jou ti fanm nan vini a, men miche parèt. Men ou kwè se de m ki fè bagay sa? Bon pou kò m esplike w sa l fè enben ou te enben gitan di nou. Menm kote a, menm kote m antre avèk ti fanm nan andedan, menm kote m ap manyen, ou konnen m ap manyen lè m ale, lè m ap rive nan jou jòj la frè m. Men miche parèt, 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 parèt. M di sa ki, o bon pa m nan nèg sa w fè konsa. Ou wè sa m ap di w, ou wè sa m ap di w de mouche? Ou wè sa m ap pale w de mouche a menm? M ale tande frè m. Se pa t pou sèl bagay frè m, se paske miche se fiyèl li, men apre sa sèl mwen konn sa m ka fè. Enben konpè monchè, m remèsye w pou konpreyansyon monchè. M remèsye w pou jan w aji. N ap pale ak w tande papa. Men ou kwè mouche ka fè travay sa pou mwen? Monchè m pa kwè miche ka fè bagay sa non men, bòs kraze zo men. Men monchè, e Kòm se papa ou ye, miche nan chanm nan afè bòn nan gade pou wè sa k ap pase la. Monchè m pral gade, m pral gade si se mouche k fè travay sa wè. Se mache m pral pase sou sa. Gade mwen m pa ka, mwen pa ka fè bagay sa. Parenn mouche fè respekte. Vin lakay la, li pote m yon plent, li di m konsa, l avèk yon fanm andedan kay la. Epi w al mande l, w al mande l kò w, èske w fè l vre? M ap pale avè w, ou pa reponn yo. Yo pote plent ou anpil nan lari a, w ap fè anpil vye bagay nan lari a. Men, jodi a se mache m pral mache. 11 points.